Chers amis, bonsoir. E videyo sa, se egzakteman pou Ayisyen k ap bat fanm. Fanm mwen konnen an, pou yon nèg pèmèt ou, pou leve zago w, pou leve men w sou yon fanm. Kisa ki fanm nan? Se nan vant fanm nan ou grandi. Se nan vant fanm nan dwèt ou li grandi. Se nan vant fanm nan pye w yo, yo grandi. Se nan vant fanm nan ponyèt la w ap leve sou fanm nan, se nan vant fanm nan li fout grandi, pa pèmèt ou pou leve men w, zago w sou yon fanm. Ok, yon nèg ki bat yon fanm, ou pa gen non, afè de vagabon an, ou son sanzave sal, ou son enbesil, ou son voryen pou pèmèt ou pou leve zago w sou yon fanm. Fanm nan ki ba w tete a, lè w fout fèt la, ou son ti egare k ap rele ye! Ye! Fanm nan pran pasyans avè w, ou pise sou ou, ou fout pise nan pantalon w, ou poupou sou ou, kounye a ou fout gen fòs pou pèmèt ou pou leve zago w sou yon fanm. Se bagay ki pi enève m lè m tande yon nèg bat yon fanm. Bagay sa sipoze fini nan kominote ayisyèn nan, ti kaka, ti vakabon ki fèt tou piti ki ap rele yenyen, kounye a men gwòsè zago li, li pèmèt li pou l ap bay fanm kou. Se bagay ki pi enève m. Ok, se bagay ki pi enève lè m tande yon enbesil pou leve zago sou yon fanm. Tout sa k ap fèt sou latè li gen rapò avèk fanm. Lè w monte yon avyon, avyon an pran w nan yon lòt vil pou l mennen w nan yon lòt vil, enjenyè a k fout fè avyon an se nan vant yon fanm li sòti. Se yon fanm, li grandi 9 mwa nan vant li, fanm nan pouse l, fanm nan ba l lèt, fanm nan ba l tete, li poupou sou li pou 5 an, epi l fout gran, ki fout ou wè w pran avyon w ale. Pa fout pèmèt ou leve zago w sou yon fanm. Ti vakabon sal, ti malpwòpte, piga ou bat fanm. M pa janm vekse konsa. M te gen 4 aktris ke m te renmen, ayisyèn. M renmen Fabienne Colas, m renmen Nice Nicole, m renmen yon ti dam ki rele Ferdinand, m pa konn first name li, m pa konn prenon li. Apre sa, m te renmen Ginette Mondésir, yon ti vakabon sal pèmèt li. Non sèlman li bat li, li koupe kou l. Bagay sa yo se pou yo fout sispann nan kominote a. Si m di w m pa sonje Ginette Mondésir, she was a good actress. Very good actress. We lost a good one pou yon ti vakabon sal k ap fè jalouzi ki fout koupe kou fanm nan, li fout mete l, li touye li. M p ap aksepte okenn nèg. Bon dayè depi m gon zanmi ou nan bat fanm ou pa zanmi m ankò. Depi yon nèg ap bat fanm ou pa ka zanmi m, m p ap pale avèk ou ankò. Youn nan pi bon zanmi m te genyen, yon nèg m konnen depi 35 an a 40 an. Misye bat fanm ni, m pa pale a misye ankò, m pa nan nèg k ap bat fanm. Lè w bat fanm, ou s on ti vakabon sal, on ti voryen, on ti malpwòpte, yon pil kaka. A men w ap bat fanm nan, w tande sa m ap di w la? A men w ap bat fanm nan, se nan vant ou fanm li fout grandi, fout ti enbesil, ou pa ka bat fanm. Lè w bezwen bat fanm, al bat on laponyèt. Kaka, pa fout bat fanm, ti enbesil. Si m ta fout chèf, m ta, ou nèg ki bat on fanm, m ta pandye w anlè, m bat ou. Ou pa sipoze bat fanm, fanm nan pa fout rete avèk ou. Ou tande sa m ap fout di w, fanm nan pa fout rete avè w, pa fout leve zago w sou fanm nan. Men m gen 2 pitit fi, ou nèg ka pèmèt ou bat pitit mwen yo, you dead. Pa pèmèt ou. Ki moun ou ye pou w ap bat fanm? Si jodi a nou pa nan esklavaj se gras a fanm wi. Bon pa gon bagay ki pa gen rapò avèk fanm. Ou monte yon chofè, chofè ap konnen w se yon fanm, se nan vant ou fanm chofè a. Ou al legliz, pastè a k ap preche a se nan vant ou fanm ke li sòti. Prezidan k ap dirije w la se nan vant ou fanm. Pa gen anyen ki pa gen rapò a fanm. Konpitè a w ap fè a, enjenyè k fè konpitè a se nan fout vant ou fanm li fout grandi. Lè w fout bat yon fanm, ou rayi lanati, ou fout rayi tè a. Se ou k ap fout met malediksyon sou tè a paske w ap fout bat fanm. Pa fout leve zago ankò. Ti kaka, ti enbesil, ti malpwòpte, pa fout leve zago sou fanm. Se nan fout fanm nan ou sòti.